Tout moun k ap koute Bri Kouri pou kounye a, n ap raple ou se Kaina epi avèk Roberto de T-Vice. N ap di Roberto bonswa e byenveni sou Bri Kouri. Mèsi e bonswa a twa osi. Epi n salye tout moun k ap gade nou yo la, tout fanatik T-Vice. E nou poze, konnen se yon weekend New York City, Labor Day weekend, you know. It's called the New York City weekend because that's where everybody comes, you know, to have a good time. So T-Vice is here for the whole weekend, especially lendi. Nou gen randevou nou klase e depi kèk ane sou Eastern Parkway. So tout moun konnen pou yo vin tann mèt beton an, you know, on Eastern Parkway on Monday morning pou n al, you know, pou n al reprezante Ayiti. Ok, Roberto, chak ane vrèman ou toujou fè fanatik yo satisfè de pèfòmans ou sou Parkway an. Le plus, dènyèman, tou resaman, moun yo poko janm ka fin retire elikoptè a nan san yo. Ane sa, kisa w ap pote pou yo? Èske w ap, menm si w gen yon bagay nouvo ke w pote, èske w ap toujou ban nou elikoptè a kòm nou konnen fanatik yo pa janm tired avè l? Bon, konnen nou toujou fè tune up nan elikoptè a, ou konprann? Nou pa ka kite elikoptè a konsa paske moun yo reklame l, se vre, men nou pa ka rete tout tan n ap jwe elikoptè, so nou oblije parèt avèk yon lòt bagay. E m panse ke gon pakèt lòt enpwovizasyon ke Reynaldo fè jis pou pakou kanaval ane sa. So m panse se lè w pral rive sou pakou la, ou pral aprann bagay yo, ou pral tande yo, epi ou pral wè kijan bagay yo ap fèt. So, e m panse ke nou gen anpil bagay ke nou ajoute ki pral fè diferans lan ane sa. Ok, ou genyen yon mizik ki sòti epi nou konnen ke ki fè pale anpil de li menm, se Katlas. Èske ou genyen yon ti bagay espesyal ou ta ka di manm k ap swiv Bri Kouri kounye an, manm Bri Kouri yo, ki renmen Katlas? Èske ou ka di nou kisa k te enspire nou, nou menm, T-Vice, pou n te fè yon jan de mizik konsa? Epi kisa ki dèyè mizik sa? Bon, e fò m di w ke enspirasyon an vini e de endistri a. Paske w konnen kounye an, endistri a, kòmsi m ta di w la menm, tout moun ap voye pye, gon pakèt moun k ap claim ke se yo menm k ap mennen, se yo menm ki pi bon, eksetera, eksetera. Epi, e nou menm nou just gade endistri a byen, epi lè n gade T-Vice, epi n di bon, e nan tout jwèt, w konprann, gen ganyan, gen pèdan, men lè w ap jwe gwo jwèt, sitou nan kazino, eksetera, depi w gen kat las nan men w, ou toujou genyen. Epi nou bay siyifikasyon kat las la, kiyès ki chak las, mwen m se las pik, Reynaldo se las kawo, eksetera, eksetera. Epi n devlope sijè a, epi n eksplike kisa nou ye nan biznis lan, e kisa nou reprezante, epi avèk kat las nan men nou, ki pozisyon djaz la, la dènye a toujou nan men nou, nou p ap janm ka pèdi. So, e fanatik yo renmen ide a, ide a trè fun, nou gen anpil groove nan mizik sa. Nou pral gen chans pou nou wè talè e de lòt enpwovizasyon ke nou mete live nan mizik sa ke m panse moun yo pral kontan. So, I mean, man, we just doing it, man. It's just fun. E m apresye tou le fèt ke fanatik yo byen resevwa mizik la. E mizik lan tou, se yon anons li ye album T-Vice ki sipoze soti e disi mwa de novanm. Ok, yon dènye kesyon. Si nou konnen ke nou gen anpil fanatik yo, yo renmen nou anpil tou. Si jodi an nou te genyen pou nou vote pou number one jazz, nou t ap pran T-Vice. Kisa w t ap ka pwomèt nou, kisa w t ap ka ofri nou menm an retou pou n pa t regrèt chwa n te fè a? Bon, e premyèman, mizik ke n ap jwe a deja, ou konprann, li pale pou kont li. E groove ke T-Vice genyen lè l ap jwe live la, e m panse ke l pale pou kont li. E kat las la k ap mache nan moman an, m panse ke se youn nan mizik ki fè vakans lan ann Ayiti aktyèlman. Si w al mande nenpòt moun ki sot ann Ayiti, se youn nan mizik k ap chavire peyi a tèt anba. Sou sa sèlman, li vle di anpil. E non sèlman sa, e T-Vice se yon gwoup, e aprè tan dane, kèlkeswa kote l pase, tout show nou kontinye sold out, tout fanatik toujou satisfè, nou toujou alè, nou toujou respekte piblik la, epi nou toujou kontinye ap travay pou n parèt avèk de bagay nèf. So, e m panse ke sa sèlman vin rann nou kandida pou premyè plas la. Ok, yo di mizisyen se yon sèl kòt fanmi. Ben, defwa tout bagay yo gen dwa menm pwodui yo pa menm fason. Èske daprè ou menm, selon efò w fè, selon eksperyans ou, ou santi w sòti de lòdinè nan mizik la? Bon, I mean, nou tout se konpa n ap jwe, nou p ap bay tèt nou manti, nou tout se yon ti priz nou pran sou Nemou Jean Baptiste. So, at the end of the day, nou tout la, menm si w wè sa k di w se li k pi original des original, it's all BS in a way, paske nou tout se konpa n ap jwe. Konpa, li gon grenn jan l jwe, se kop, kodo, doum, kop, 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 bidi, bidi, bip, kap. Se yon senbal k ap mache. Nou tout se ritm Nemou Jean Baptiste la n ap swiv. But nou chak gon ti bagay ke nou ajoute ladan l ki ban nou yon ti idantite kanmenm, ki fè ke fanatik yo ka idantifye chak djaz. But m panse ke nou just ka remèsye Nemou Jean Baptiste, man, ki te kreye rit sa, epi kounye an ki vin mete nou vivan sou latè pou n ka e, I mean, ki ka kreye rit sa ke nou menm nou ka jwi de li pou n viv de li tou. Ok, kisa w ap, dènye mo, ki dènye mo w ta ka di manm Bri Kouri yo, paske nou menm tou n ap fè w konnen ke via mwen menm m ap tou di w sa, ke yo renmen w anpil, e kijan sa fè w feel? Mèsi. Alò, bon, e se yo menm ki ban mwen enspirasyon avèk kouraj pou m kontinye, paske se pa yon biznis ki fasil, tu vois. Imajine w m gen 4, 5 jou m kite lakay mwen, m ap dòmi nan otèl, chak jou m ap mal dòmi, e al dòmi byen ta, manje mal, eksetera. E gen anpil kou k ap pase nan biznis la ke moun yo pa konnen. Kote gen de lè ou al jwe yon bal, fyèl ou fin pete, pwomotè pa peye, ou konprann, son pa bon, w ap jwe malman, w ap manje mal, eksetera. Gen anpil bagay k ap pase entèn nan biznis la ke moun yo pa konnen. But apui ke yo ban nou, kouraj ke yo ban nou, sipò ke yo ban nou, amou ke yo ban nou, fè ke nou toujou anvi kontinye, toujou anvi travay pou yo kontinye epi kontinye fè bagay yo pi bèl toujou. So, m remèsye w le fèt ke w ban m ti chans sa, m pale avèk moun ki renmen m yo. Epi tou, e m voye yon big shout out pou yo, m di thank you very much, I appreciate it a lot. Ok, nou remèsye w epi nou di w mèsi pou tan w tou. N ap raple moun Bri Kouri yo, se te Backstage Kaina epi Roberto de T-Vice. Mèsi.